La solidarité, c'est une force inébranlable. Sa di, lè yon moun solidè, pa gen moun ki ka souke w. E sa fè yo pa t janm ka souke nou. E m ap di nou jodi a, nou pote pou w yon emisyon espesyal. Se pa yon emisyon ki pral detwi w mantalman, ki pral fè w kwè sa w pa ye, men se yon emisyon k ap fè w konnen antanke Ayisyen kiyès ou ye. E se sa ki pral pilye konba ke n ap mennen an. Paske n ap mennen yon konba, yon konba ki ekstraòdinè. E n ap di se yon konba n ap mennen, n ap mennen yon konba kont des adversaires intérieurs et des adversaires extérieurs. Sa di se pa yon ti konba piti lè w ap batay avèk moun anndan, w ap batay avèk moun deyò. E m ap di w se yon konba ke nou pa ka pa pote viktwa antanke Ayisyen. Nou pa anpil ki rete Ayisyen avèk san Ayisyen, bon Ayisyen k ap koule nan venn nou, nou pa anpil. Men ti kras ki rete a, nou sifi pou n mennen batay la, nou sifi pou nou genyen batay la. M ap di nou ke youn nan bagay ke yo fè nou, se fè nou kwè yon bagay ki pa sa, pou yo ka detwi nan nou tout sa nou te genyen antanke pèp, antanke yon nasyon. Sa vle di, yo mimire yon seri de ilizyon nan tèt nou, tout kote nou pase, lekòl, legliz, eksetera. E ilizyon sa a, bagay sa ke y ap mimire nan zòrèy nou an, tèlman mimire anpil, li vin fè nou rive kwè nan li. Paske m ap raple nou, e m konnen gen anpil moun ki konn sa m ap di an, Jean Waltès Bien-Aimé ou konnen l, Vèna Eustache ou konnen l tou, sa m pral di an, paske nou te lekòl Kafrè, yo fè nou kwè chacun pour soi, Dieu pour tous. Se la, depi la y ap kòmanse kreye sa yo rele legoyizm nan nou menm. Yo fè nou vin egoyis, kote ke yo fè nou kwè chak moun se pou tèt ou pou goumen, pandan ke yo menm, yo ini yo pou yo ka detwi nou. Tout travay sa yo gen efè sou nou. Sa vle di fòk gen yon lòt travay ki dwe fèt nan lespri nou, nan lespri jenerasyon ki la a, jenerasyon k ap vini yo. Se sa mesye medya sa yo ki gen mikwo nan men yo, ki prefere ap joure youn ak lòt olye ke yo edike pèp la, olye ke yo transfere yo yon konesans, yon bòn enfòmasyon bay pèp la, pou yo rekonstwi pèp la de manyè psikolojik, pou yo remonte moral pèp la. Se pou sa nou gen mikwo nan men nou, men okontrè, yo chita youn ap joure ak lòt, youn ap goumen ak lòt, youn ap kritike lòt. E sa fè mwen, nou menm nou gen chanèl nou, nou pa la pou n kritike moun pèsonèlman, e nou pa la pou nou joure avèk pèsòn, e nou pa la non pli pou nou fè piblisite pou pyès moun ke nou pa vle popilè. Paske dèfwa lè w pran tan w pou pale, nou te di sa nan yon dènyè emisyon, parler négativement de quelqu'un, c'est lui faire de la publicité gratuite. Nou p ap fè piblisite pou moun gratis, pou nou fè w popilè, pou n ap poste w sou chanèl nou. Nou gen chanèl nou pou nou fè edikasyon pèp la, pou nou pale avèk pèp la, pou nou remonte moral pèp la, pou nou fè pèp ayisyen an konnen se yon nasyon ki trè fò ke nou ye. Pa kite pyès moun k ap di nou peyi sa pa pral pyès kote. Pa kite pyès moun ki fè nou kwè ke peyi Dayiti pa ka chanje. Ti kras moun ki rete ki kwè ke l ka chanje a, nou sifi pou nou chanje l. E nou pa prè pou nou tande pyès moun k ap mimire bagay negatif nan zòrèy nou de pwòp tèt nou. Nou pa prè pou sa. E n ap di w ke youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke nou pèdi, se la solidarite ke nou te genyen lakay nou. E m ap di nou tèlman te solidè, se solidarite ki fè nou soti nan esklav. Sa vle di, kòman yon moun pral pase pou fè nou konnen ke nou pa gen solidarite lakay nou? Kòman yon moun pral pase pou fè nou kwè ke nou pa gen renmen lakay nou? Nou fè erè, se vre, menm jan anpil moun fè erè. Nou menm nou plis medyatize erè nou yo, yo menm yo kache pa yo a pou yo kapab avanse. Nou fè erè antanke pèp, nou fè bagay ke nou pa ta dwe fè, men sa pa fè de nou yon pèp ki pa gen solidarite ak lanmou lakay li. E si n ap gade, Ayisyen se youn nan nasyon ki gen lanmou nan kè l, ki gen sansibilite lakay li, nan fason ke youn ap trete lòt, nan fason ke nou trete paran nou, nou pran swen paran nou, nou pran swen anviwònman nou, nou pran swen vwazen nou lè yo gen pwoblèm. Kontrèman avèk yon seri de lòt peyi, yo pa bay moun regle anyen pou yo pandan ke y ap avanse e yo fè nou kwè otreman. N ap di w ke jodi an nou vle fè w konprann ke tout pwoblèm ki poze a, tout domaj ki fèt yo, se nan lespri nou li fèt. Ebyen, reparasyon dwe fèt dabò nan lespri nou. Nou ye a, nou pa gen yon pè despri pou nou kapab rezoud yon seri de bagay, pou nou kapab reflechi de manyè pozitiv. Sa vle di, m pa ka mande nou pou nou travay sou moral nou a 100%, paske nou gon batay, yon seri de batay fizik, nou gon seri de difikilte, nou kapab rele sa an anglè, yon seri de challenge nou gen devan nou, yon seri de baryè ke nou gen devan nou, nou dwe travèse yo. E premye gwo baryè nou gen devan nou, se batay ke n ap mennen kont yon pakèt moun, yon pakèt ènmi ke nou genyen ki anndan nou. Yon seri de ènmi ke nou genyen ki se menm nasyonalite ansanm avè nou. Yo gen menm san k ap koule nan venn yo ansanm avèk nou. Yo nan menm anviwònman avè nou e poutan yo se ènmi nou. M kapab di moun sa yo yo pi danjre ke ènmi eksteryè yo. Sa vle di nou gen pou n batay kont yo, menm jan anpil moun ap fè ann Ayiti, menm jan komisè Muscadin ap fè nan Sid, menm jan mesye Akayè yo y ap fè. Y ap goumen kont yon seri de moun. Nou kapab di des ennemis internes ke yo ye. Nou oblije goumen kont yo, nou oblije batay kont nou yo pou nou debarase nou de yo, pou nou kapab gon sètèn libète, pou nou batay kont ènmi eksteryè yo. Donk, jodi an, se sa nou vin pale avè w. Eseye fè w konprann bagay sa yo, pou nou kapab eseye gade bagay yo yon lòt jan, de manyè pozitiv. Pou nou kapab fè w konprann, sètènman, nou nan yon sitiyasyon, nou nan yon peryòd de fèt, kote ke nou ta dwe ap fete, men moun pa menm ka pran lari pou yo sòti, vwa pou yo ta fete. Donk, bagay sa yo pa ka rete konsa. E nou pral montre w kote ke se yon batay ki konsène tout Ayisyen, e tout Ayisyen nou pa gen chwa. Lè nou di Ayisyen, bon Ayisyen yo, se pa Ayisyen k ap detwi yo, se pa Ayisyen k ap teworize nou yo, se pa Ayisyen ki nou kapab rele des ennemis, se pa yo menm, tout Ayisyen konsekan, Ayisyen ki vle devlopman Ayiti, Ayisyen ki vle l'avancement du pays, Ayisyen nou kapab di ki gen san Desalin, mwen lonmen non Desalin, mwen pran anpil swen avèk anpil respè pou m fè sa, paske m wè gen anpil moun k ap lonmen non Desalin, men yo pa gade tèt yo nan miwa pou yo ta wont pou yo lonmen non Desalin. E se, nou pral fè w konprann kòman ke anpil moun ta dwe wont pou yo menm ta site lèt D a nan non Desalin. Yo tèlman mechan, yo tèlman, ce sont des ennemis de la nation. Men le plus gros problème, c'est qu'ils ne sont pas conscients qu'ils sont des ennemis de la nation. Pa gen bagay ki pi mal ke lè yon moun pa gen konsyans. Ou pa gen wont, se pi What is the best way to protect your family, home, and valuables? Well, it's simple. With Teckin security camera installation, you know before you go. Call us now, 1-888-870-7459. Visit our website at Teckin.com. Teckin is the best company that will install your security camera at a specific angle that can capture every moment. With Teckin, you can now watch first, hear first, and check first before you expose yourself. Call now at 1-888-870-7459 or visit our website at Teckin.com. Do not wait nor hesitate. Do not be a victim, be the evidence. Call us now, 1-888-870-7459, or visit our website at Teckin.com. N ap di w mèsi lefèt ke w rete branche sou chanèl sa a e nou apresye w, nou remèsye w pou pasyans ou. Sa pwouve nou yon pakèt bagay, li pote anpil ankourajman pou nou nan travay n ap fè a. Sa fè n santi gen moun ki kwè nan sa yo rele edikasyon, gen moun ki kwè nan pwogrè avèk chanjman, e gen moun ki kwè nan Ayisyen e kwè nan peyi Dayiti ankò jiskaprezan, malgre tout sa y ap di, malgre tout sa yo vle fè nou kwè de pwòp tèt nou. E n ap di w ke gen yon bagay ki, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke yo detwi nan nou, c'est ce qu'on appelle la solidarité, qui est une force inébranlable, une force nou kapab di ke pyès moun pa ka sirpase, paske kote ki gen solidarite, moun pa ka antre nan mitan yo pou l fè nenpòt bagay. La solidarité est une force, est la force d'une nation. Donk sa vle di se youn nan bagay ki, men pa bliye nou di w deja, nous avons encore le courage des Haïtiens. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki gen anpil kouraj, ki reziste anpil. E se youn nan bagay ki fè jiskaprezan n ap goumen toujou. E se youn nan bagay ki fè tou, yo pa janm ka konprann nou. E lè yo pa konprann ou, yo ka fè w soufri, men yo pa ka detwi w. Donk, yo fè nou anpil bagay, yo mete nou nan sitiyasyon densekirite. Se nan dènye sitiyasyon ke yon pèp ta swete ye, ensekirite. Se depi pa gen ensekirite, pa gen anyen. Ou prèske pèdi tout bagay. E nou prive de yon bagay ki bokou plis enpòtan ke sekirite, se la libète. Donk, m ap di nou ke sa pa sòti la, se pa yon bagay ki fèt pa aza. Nou toujou di sa. Pi gwo pwoblèm nou genyen antanke pèp, se paske nou pa konprann jwèt k ap jwe nan mond lan. Nou pa konprann sa k ap fèt lan. E lè w pa konprann yon jwèt, gen posibilite pou pèdi jwèt la depi an lagan oubyen menm avan ke w monte tèren, nou te di sa deja. E m ap fè yon ti retounen dèyè ansanm avèk nou pou nou kapab konprann byen sa mwen pral di la. E li ekstrèmeman enpòtan pou chak grenn Ayisyen konprann sa. Paske lè w pa gen zanmi, lè w se yon moun ke anpil moun pa renmen, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, oubyen petèt ou pa menm konn poukisa, ou se yon moun ki dwe fè yon efò ekstra. Ou dwe fè plis sakrifis ke posib. Paske w poukont ou. Antanke pèp, nou poukont nou nan yon mond. Nou kapab di sa, nou poukont nou. Menm moun nou panse ki ènmi nou yo, y ap batay kont nou. Menm moun nou gen anndan sen nou ki ta dwe batay ansanm avèk nou, ki gen menm san nan venn yo ansanm avèk nou, yo kont nou. Sa vle di nou gen pwoblèm. E pwoblèm nan pa kòmanse jodi a, li kòmanse depi aprè endepandans nou. Men malgre tou nou te gen posibilite pou nou te sòti. Men gon eksperyans ke nou te fè ki te atire atansyon mesye yo, ki fè mesye yo vin peze boulon nou pi rèd. Yo sere boulon nou pi rèd. E sa fè yo mennen nou kote nou ye jodi a. So, nou kapab di, yo mennen nou nan yon sitiyasyon kote ke nou, n ap goumen kont pwòp tèt nou. C'est un complot entènasyonal. Lè w pran nan yon konplo entènasyonal, sèl sa ki pou mete w deyò, se yon solidarite nasyonal ki pou mete w deyò. Ke aktyèlman la, nou pa genyen. Nou pa genyen nan tout entegralite, men nou kapab di nou genyen. E tout kote nou genyen yo, nou kapab wè n ap kenbe toujou batay la. Nou genyen nan Akayè, solidarite a, nou genyen nan Akayè. M kwè mesye ki avèk komisè Muscadin yo, yo genyen, se sa fè jiskaprezan yo ka kenbe. Avèk tout advèsè entèn ke yo genyen ki anfas yo. E m raple m ke, e pa bliye ke Ayiti, li se manm fondatè dè Nasyon Zini. Nou se youn nan 4 peyi nwa ki te fè pati e Nasyon Zini lè l t ap fonde. E Nasyon Zini, pa bliye, l te fonde sou gouvèneman Franklin Delano Roosevelt. Se te youn nan prezidan ekstraòdinè ke Etazini te konnen. E se sèl prezidan tou ki te fè 3 manda. E li te mouri sou pouvwa a tou, se sou li Nasyon Zini te pran nesans. Alepòk, nou te gen yon pèsonaj ekstraòdinè e enpòtan ki te reprezante nou, e m kapab di se dènye bon reprezantan valab ke nou te genyen, ki te byen reprezante nou. Aprè sa, m pa janm sonje ke nou gen pèsòn ki janm reprezante nou byen nan mond lan. Yo toujou fè konpwomi oubyen reprezante nou avèk tèt bese. E menm lè yo ta pretann ke yo gen tèt anlè, finalman yo fè konpwomi. E m ap di w ke misye te byen reprezante nou. E nan epòk lan, misye te atire atansyon anpil blan pou yo gade nou yon lòt fason, pou yo di, fòk yo prete atansyon avèk nou paske gen moun ki fòme nan mitan nou. E m ap di w, misye te fè anpil entèvansyon ki te fè nèg yo santi ke nou pa nenpòt moun. Ki fè nou santi ke nou gen òm nan mitan nou, des hommes valables, ki gen konesans, ki entèlijan, ki briyan. E nan entèvansyon sa yo ke misye te fè, sa vle di, atravè tout eksperyans ke misye t ap fè nan Nasyonzini, jan l te wè bagay yo t ap dewoule, li te gentan santi ke pral gon pwoblèm pou yon seri de peyi e nan mond lan. Li te santi l. Men misye te toujou di, lespri briye. E m ap di w, sa te atire atansyon mesye yo atravè tout entèvansyon ke reprezantan sa a ke nou te genyen an, ki se te Emile Saint-Lô, tout entèvansyon l te fè yo te atire atansyon mesye yo, te fè yo santi ke, Fò nou prete atansyon avèk mesye sa yo. E sa k